E pou m wè e Ayiti chanje. M ap pral travay pou m ka mete kouran 24 sou 3. E m ap fè pou tout moun gen kouran lakay yo, gen limyè an tout anba kabann, tout anndan gode. Epi, m vle pou chak moun k ap viv anndan peyi sa a, ki tout on ti jèn, ki tout on timoun piti, pou nou chak gon machin. Kòman? Menm si. Bagay la pral grav wi. E ti machin jwent. Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi?